E aprèmidi a, ta sipoze gen chanjman o nivo di kabinè ministeryèl, alò, o nivo de direksyon jeneral, espesyalman direksyon jeneral APN, FAES e FAES la pa chanje deja? Non, li p ap fèt. Ey, FAES la pa chanje deja? Martelly di klèman. Sa w di la? FAES la se Martelly wi. FAES la pa chanje deja? Non, non, FAES pa Martelly. FAES se Martine Jovenel menm. Epi Yo ta sipoze chanje direksyon jeneral yo depi semèn dènyè. Lè Michael vini avan yè lan, li byen analize konjonkti la, li di moun li yo. Poukisa misye ap rele nèg la Michael la? Men se non l, mesye. E konsa l toujou rele, men men nou bay dokiman pou sa tou nan palman, pa vre? Si palmantè yo pa t vann li, nou t ap wè. Li di nèg yo. Martelly pa gen pwoblèm Michael la tou li menm. Jodi an, pa bliye ke Sweet Micky e zanmi m. E madanm li ki te, manman pitit li ki te vin a dosye a, e pa mwen. E tribinal la pou l al nan kont avè l, paske mwen m se yo ki te ban mwen. Ann ale, ann avanse. Misye vini avan yè, li di moun yo, nou nan yon moman ensèten. Si nou vle al kouri tèt nou nan yon bagay pou yon mwa, 2 mwa, n al pèdi non nou, sa se nou. Sa w di la, se yon gwo enfòmasyon w bay la wi. Gwo deklarasyon. Mesye, kote w pral ak tout a? Afè bagay pa separe pouvwa, pa sa. Ebyen, Anel Belize, e lakay Martelly w rete. E lakay Michel ou rete. Bon, se la reyinyon te fèt la, Oh! Kòm yon bagay ap di nan kay Michel. Sa m di la se yon verite l ye wi. Kòman sa? Se gwo deklarasyon fèt la, Wi. Ebyen, w ap minimize Anel Belize. Se bagay sa mwen. M poko janm ak wè nenpòt nèg m site non, rele l nan telefòn di si m pa manti. Gras a Dye, gras a Dye, peyi a bon sa. Ann avanse. Donk Martelly di l p ap bay anyen menm. Non. Jamè. Paske gon moman ki tèlman ensèten la. Li pa vle bay tout epi pi devan pou l pèdi. Klè. Dakò wi. Isi Maten Deba. Paske jodi a, mwen m vle nou konprann. Kouman w ta fè vle mesye? Mwen m tande n ap pale de lòt moun, mwen m p ap pale de lòt moun, m ap pale de zanmi m nan, Nenel Cassy. Alò, avan w t al la, m panse, avan nou rive nan Nenel la, paske avèk kesyon Nenel la, fò n al gade rès la, sa k pral fèt la tou. Nou pral gade dezyèm lendi mwa de janvye, nou pral gade 7 fevriye. Avan n al la. Ou kwè n ap rive la? Tann, tande, m di w avan n al la, m panse m pa vle rate parantèz sa. Ki leson w tire politikman nan Belizaire e lavi an prizon? Sa l ye jodi a. Paske kanmenm fò w pale pou nèg ki te anndan avè w yo. Fò w pale avèk nèg jodi a ki Kwadèboukè, ki penitansye, ki se prizonye. E ou te fè 2 zan w ap viv avè yo nan prizon an. E gen ladan yo ki lage depi 10 an, ki pa janm ka kite prizon an. Gen ladan yo ke arete ki pa menm gon dosye sou do yo. Gen ladan yo jodi a la ki inosamman nan prizon. Gen ladan yo jodi a la ki pa konn poukisa yo nan prizon an. Yo pa konn pou ki lè yo la. Lavi an prizon an nan Belize, kòman l ye? M pa vle rate parantèz sa a avan pou n al nan kesyon Nenel la. Lavi an prizon kòman l ye? Manje, dòmi, benyen, doktè, medikaman, spò, telefòn. Epi ki leson politikman w tire? Epi koabitasyon an tou. Koabitasyon an, ok. Ki leson politikman w tire pou w te gen yon gwoup de nèg ki t avè w? Kon nan prizon gen de nèg ou pa janm tande. Gen de nèg ou tande tou. Gen de nèg kòmsi ki pran de pozisyon demen maten, donk pandan w nan prizon, ou rele anmwe. Mentnan lavi an prizon. Epi ki leson politikman w tire de sa nan lavi w kòm politisyen? Batay prizon an, mwen kòmanse l depi sou Preval, frè a konnen l, paske m te nan yon fòmasyon nan Nasyonzini, kote ke yo di nou, èske nou menm kòm otorite n pa santi n jennen pou tout lòt peyi ap fè efò pou yo gen yon sistèm kaseral, nou menm, nou sèlman amize nou, gen yon sant kote yo fòme kriminèl. M te poze kesyon an, misye te eksplike nou pou ki rezon. Mwen sonje an 2004, e wo komisè dè dwa imen, m kwè misye te ye alepòk isit, li t al kote Bèna Gousse pou yo te mete komisè Bourgouin kòm direktè APENA pou te fè refòm kaseral ann Ayiti a. Paske misye te di, nou pa genyen sant de detansyon, nou pa genyen sant koreksyonèl, nou pa gen prizon, nou gon sèl bagay ann Ayiti ki rele penitansye. E l di m li pa bezwen. E ki jwe wòl tout, ki jwe twa wòl sa yo, twa lòt yo. Misye di m pa gon kote nan mond lan ke yon nèg rantre nan penitansye pou l pa yon kriminèl oubyen yon disloke. Lè l soti. Lè l soti. Wi, lè l soti. Kòrèk, wi. Paske pa gon kote nan mond lan, nan mond lan, ke ou antre nan yon sant penitansye, swa w sòti yon krezi oubyen w sòti yon kriminèl. Paske l di w se dènye dimansyon an ke l ye. Ok, nan sistèm kaseral la nan mond lan, moun ke ki tonbe nan penitansye yo, se de moun ke ki de rejeton reyèl de la sosyete, ki gon gwo pèn a pije, e yo pa ka kite l pije l nan prizon. Yo oblije mete l nan yon sistèm penitansye kote l gon kontwòl 24 sou 24. Li di m se li sèlman n gen ann Ayiti. E lè w al gade vre, Louko, men menm, pandan m fè dezan prizon an, m fè dezan m ap goumen tou. Wi, non, paske lavi an prizon, se yn batay. Nèg yo tèlman kriminèl. Lapolis lan konnen, e APENA ki te gen bidjè. Mario Andresol notre ami te tèlman gen dezòd finansye, li te rapatriye bidjè APENA a nan lapolis. Men m te toujou di l frè m se pi gwo erè ke w fè, paske APENA koperasyon l yo dirèk. Li pa bezwen an afè avèk lapolis, paske sistèm APENA a, li pa ka anndan lapolis. Mon frère. Men eskize m kòlèg, se pa gouvènman ki te dwe fè sa, se Ah men se sa ki te dwe fèt, non yo fè l an dezòd. Ah bon? Yo retire bidjè APENA, donk ale pou lapolis. Ok, yo vin foure l anndan lapolis. Kounye a la. Ki pa ta dwe fèt. Ki pa dwe fèt ditou. Se gouvènman. Nan okenn peyi di mond sa pa fèt. Donk se yon dezòd sou Andresol. Nèt. Men li te reparab, li pa t janm te rantre APENA anndan lapolis. Chèf kabinè direktè k la a jodi a, li fon konplo ak Gédéon, yo rantre nèg yo andedan lapolis, yo pran Chèf kabinè ki la wi. Ki la jodi a, chèf kabinè Elbé a. Muscadin. Muscadin. Li te direktè. Du fait ke l te DAP, li konn sistèm nan kòman l mache, li pran kontwòl la nèt, Li aranje l, li fè Gédéon fè erè a. Mwen rele Gédéon, m di Gédéon e pi gwo erè ke l ye. Paske sa se yon estrikti endepandan ki gen pwòp règ li, tout bagay nèt separe. Si w foure l anndan lapolis, kisa w pral fè de règleman enteryè l la? Ki rele RIEP. E lapolis lan li menm, ou pa ka fè de règleman pou li. Ebyen, nèg yo kraze règleman APENA a, vin fè ke estrikti la vin san règleman. Pi gwo diskriminasyon ki genyen, lè w nan APENA, ou te mèt gen nenpòt konpetans ke w vle. Otorite anndan lapolis yo pa ba w dwa, si gen yon konkou entèn nan yon lòt inite pou al enskri ladan l. Sòti m la! Nèg yo ap viktim nou. Donk lapolis sa li li rapatriye li rapatriye APENA jis pou kesyon lajan an. That's it. Men ajan APENA yo pa gen yo menm privilèj, yo pa gen aksè pou yo kapab fè yon karyè, pou yo pa gen dwa. Yo vin viktim don diskriminasyon. Sa grav wi. Anpil. Trè grav! Madam, mesye, madam, mesye, èske nou konprann dimansyon deba ke n ladann maten an nan emisyon Maten Deba? E m byen kontan ke se yon moun tankou Anel Belizaire ke nou genyen la a. On nèg, 1 ki fè prizon an, ki konn sistèm nan. 2 ki te travay nan sistèm nan. Epi twazyèmman ki konn moun yo. Lè kounye a la frè pa m nèg yo viktim de diskriminasyon sa a, ou menm kòm otorite k tonbe anba men yo frè pa m, si w pa gen pwisans pou goumen, brother, te gen yon ti chanm ki fèt pou 3 moun. Donk lè w se otorite kounye a k al nan prizon, nèg yo konnen ke w nan batay sa, ou konn pawòl sa yo. Lè w al nan prizon, si w pa gen gason sou ou. M pral montre w imilyasyon ke m pran pou sa. Oh manman mesye. E vòlè sa, e sa frè Muscadin m rayi l anpil menn. Menm yon lafyèv ap touye misye yon lè. Muscadin wi. Wi. E misye konn mizè a menn, li te DAP l fin rich kounya la, li tèlman sou vòlè, lè yon nèg pa vle l nan yon pòs li di w oh l pa maleyab li pa ka ret la. Men ekspresyon Muscadin. Li kòmsi pòs la pa maleyab. Moun nan k pa maleyab. Li pa maleyab, li pa ka ret la. Wi. E l te DCA, l konn poukisa yo te revoke l pou DCA. Men m konnen m pa janm pè yo. Poukisa yo te revoke l? Monchè, tande, batay la pral kòmanse. Non, ann ale, ann ale, mon frè. Poukisa? Poukisa yo te revoke Muscadin kòm DCA? Ann ale. Yon ti chanm ki te fèt pou 3 detni. Nèg yo fout 37 ladan l. Sa di m la, Anel Belizaire. Oh. Louko Désir. Non, men moun moute sou tèt moun etaj bagay. Kòman? Ah men nèg yo mare dra. Ah wè. On ti chanm ki te fèt pou 3 3 moun. 3 moun. Nèg yo mete 37 moun ladann avè m. E se ladann ou menm ou ye. Ah wi mon frè. Chak jou yo pa vini pou yo ka wè konbyen ki toufe. Ah men mon frè. Men lè yo fè l konsa, yo vin. Wi men Anel Belizaire. Yo vin gade konbyen ki toufe chak jou. Ah. Depite Anel Belizaire. Yo konn fè 3 jou, yo pa menm vin ouvè pou nou, pou n benyen. E ti galon dlo y ap lonje ban nou nan twou. Oh! Oh manman! Ebyen, lè yo lonje l la, konbyen kot dlo sa koule pa ale? Kòmsi l ret anndan? Benyen anndan epi w pase twal ou ranmase l pou moun ka. Ah, kòmsi nou Depite Anel Belizaire. Mon frè, bon m pral touye w monchè, gade mizè m monchè. Kòman nou viv ansanm? Touye misye, touye misye Anel. Kòman nou viv ansanm? Touye misye. E twalèt la? Sa inimen. Se nan bokit nou tout fè l, wi. Nan 35, nan ti chanm ki gen 35 moun nan menm. Pou 3 moun nan, ki gen 37 moun ladan. Se nan bokit nou fè l atè a, la. Nou fè l la. Epi li ap kowabite avè nou ankò. Yo konn fè jounen an, yo pa vin ouvè nou, pou nèg la al jete l, anben n fè jounen avè l. Se lè n pa gen espas dan la sware, ok? Pou nou rele anmwe, ap gon nèg ki gon bon kè kanmenm ki pase k rele chèf de pòs lan, ki vin pran yon nèg fè l al jete l. Ou pase mizè. Men menm. Ou pase mizè. Non. M toujou di tout nèg byen mon frè, ou mèt kwè m Louko Désir. Ou gen dwa nan mizè, men ou pa imilye. Ou gen dwa nan mizè, men ou pa imilye. M goumen m chanje l wi. M goumen m chanje l wi. Tout nèg Kwadèboukè ka di w sa. Gon lè yo ouvè m di m p ap fèmen. Enben direktè a di m, enben genlè se biwo w la vle ou vle pou m ba ou. M direktè ou pa konn kiyès k Anel Belizaire la. Depite Anel Belizaire. Yes mon frère. Ou wè la a se peyi a ki friz k ap tande. Ay mizè pa. Mizè, mizè, prizonye. Yes. Nan peyi Dayiti. Nan peyi Dayiti, madanm. Bon dja pi tris la. Se youn nan pi gwo emisyon n ap fè maten an la wi. Nèg yo vle mwen menm Anel Belizaire pou m al pran yon ti asyèt plastik ke m pa janm manje, doktè a di ke l ka ba w tout bagay, yo pote manje pou mwen, du fait ke yo te ban m otorizasyon pou l te vini nan yon ti kantin ki gen ti konsèv andedan l yo, paske se yon sèl fwa pa jou moun lakay mwen ka vin Kwadèboukè, nèg la deside l p ap pran l. Frekasite, mesye. Yo deside pa pran manje pou w ankò. M p ap pran manje pou mwen. Paske se nan ti bòl plastik la pou m manje. M di ti chèf operasyon jamè w pa konn ki nèg Anel Belizaire a. M fè semèn nan m pa manje, m ap goumen, epi Youri ap ban m bakòp, Lanbè ap ban m bakòp, nou chavire l. Nou chanje chèf operasyon an. Oh, pandan w andan, w ap goumen a Youri Latortue avèk Joseph Lambert. Brother! Yo chanje! Wi, chèf operasyon an. Bon bagay, kenbe la, monchè. Non, misye, ou gen grenn nan mouda w. Ou gen grenn nan mouda w. Non, ou gen grenn nan mouda w. Senatè Youri Latortue, on kout klòch. Mesye! Mesye! Lambert, on kout klòch. M pral di w, m gon piti, si ou wè li k rete nan ekip la, n ap fè anpil wout avè l ki rele Caleb Jean Baptiste. Caleb, wi. Oh, ah wi. N ap fè anpil wout avè misye menm depi gen disiplin. Wè, isi a nan Maten Deba, nou toujou. Tande l, wi, nou koute l. Nèg ki respekte moun. Ah wi, non, Caleb Jean Baptiste, non, monchè. Bagay yo ofri l. Mèt Caleb Jean Baptiste. Bagay yo ofri l pou l kite dosye Anel Belizaire. Se yon nèg ki gen kouraj. Gon dènye kote m di Caleb, pou n chanje bagay la, fò n mete nèg yo enkonfòtab. Se vre, yo viktim de diskriminasyon, y ap soufri, yo fè abi, men e pa ka nou menm ki pou peye kòt kase a lè chèf yo vin la, lè m ap joure yo, kounye a yo pa vle kite m sot deyò, m konn ap rele vòlè lè chèf yo vini. Yo menm yo pa pale, men m pa ka peye pou yo. Kijan nou dòmi? 37 nèg la. Pa pale. Nou fouye yon papye tenbre. Vaw! Depi chèf kòmanse mache devan lajistis, li gen pwoblèm. Wè, gen pwoblèm. Enben, nèg yo vini yon jou, yo di klèman, bagay sa a kòmanse bay twòp pwoblèm, yo retire tout lòt nèg yo nèt, yo kite nou 3 nan selil la. Jan ke selil la te fèt la. Yes. Sa se Batay, batay goumen. Batay Caleb Jean Baptiste, Youri Latortue, Anel Belizaire. E di nèg yo ba w premyè liberasyon. Premye liberasyon. Premye liberasyon nan prizon. Kounye a la, m di Youri, m di Caleb, nou pral goumen fò n gon direktè ki gen dimansyon an, ki konprann ke se prizon l ap jere, se pa kriminèl li vin fòme. Wè, trè byen. M di misye, ann chache yon bon direktè. Monchè, yo vin mete yon nèg ki konn sistèm nan ki t ap goumen ansanm avè nou, ki rele Spadi Voltaire, ki sòti kòm Senpajan. Wè, Spadi, Spadi, Spadi. Spadi Voltaire. Wè, Spadi. Pou l rive DAP. Wi, wi, wi. Lè l rive DAP. Jèn gason. Yes. Bon bagay. Men misye twò dwat pou Muscadin. Wi, wi, wi. Depi Muscadin chèf, nèg sa p ap janm nan pòs paske l pa nan vòlè a Muscadin. Sa vle di ke nèg sa yo, peyi a pa bezwen. Mwen menm mwen toujou di tout nèg an Ayiti. Donk e pa pwoblèm pèsonèl ou gen ak Muscadin. Sa tout moun sa pou konprann. Ah, mesye, e gad mwen ye, e gad ou te ye, ou konnen ke ou nèg ou te anvann, ou te chèf pase l, ou pa ka gen pwoblèm pèsonèl avè l. Nòmal, nòmal. E sitou nèg kankou Anel Belizaire. Si m pa gen pwoblèm pèsonèl a Michael Joseph Martelly, ok, ke Sweet Micky zanmi m, ke n fè tout sa yo New York, li vini m kanpe anfas li kòm lavalas, m pa kwè sa avèk misye m ta gen pwoblèm pèsonèl. Kòrèk, kòrèk. Lè misye vini, m eseye eksplike misye, m di misye konn sa k genyen? Gon seri de fòm ke yo konn rele request form, ke lè prizonye a gon pwoblèm, du fait ke nèg lapolis yo kraze, ok, APNA a, yo fè l DAP kounya, RIEP la vin pa egziste ankò. Paske RIEP la se li menm ki te di dwa detni an, devwa detni an, obligasyon vrèman anplwaye a li menm, li vin pa egziste ankò. Vin pa gen rekèt. M di nan ka sa a, frè pa m, ou oblije bay detni yo de direktè ki gen dimansyon. Men pa bliye, misye tou li menm, li gon gwo pwoblèm, nèg yo pa renmen l. Men se nòmal pou yo pa renmen l. Paske nèg yo pa dwat. Di fèt ke nèg yo pa dwat, y ap fè yon seri de bagay. Yo vin ap soufri. Lè y ap soufri, misye li menm bezwen nèg ki dwat yo. L al chache nèg ki dwat yo. Nèg toujou jalou, ap fè yon seri de bagay ki vin kreye yon pwoblèm. Misye vin ban nou yon direktè kounye a la ki envite nou nan rankont. Direktè a di, depite, ou konn bagay yo, mwen menm, se travay m ap travay, se gad lapolis m ap fè. Jodi a l pa menm bagay. Men sa mwen menm mwen ka fè ki nan djòb la ki devwa, men sa m ka fè, ok, ki gen dwa. Du fait ke nou konnen ke ou menm, ou pa nan dwòg, ou pa nan anyen, ou p ap nan anyen k pa sa, men sa n ap ka ba ou. M di monchè ou konn sa k genyen, mwen menm m ta renmen tou, polisye ke nou arete mesye, ki fèk arete Ti Jak nan vòlè soulye, Ti Jak nan vòlè bannann, pou nou mete polisye sa yo nan menm selil avèk nèg yo dèyè a, mesye, li pa bon. Li pa bon. Trè byen, trè byen, trè byen. Lè w nèg polisye, mesye, lajistis ou toujou an kontravansyon, se bagay nòmal e sitwayen ke w ye. Men w pa ka di m nèg a polisye, mesye. Non sèlman li poko revoke, li ta sanse an sanksyon an atandan ke lajistis deside. Mesye w arete nèg a fout li nan menm selil. Menm kote a moun li t arete a. A moun li t arete a menm. Ou wè l al mouri, ou wè l al mouri. Alò li poko kondane, li poko menm jije menm. Non voye touye l. Depi w fè l konsa. Gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm. Louko, m tande n ap pale la mesye, de nèg bandi. Mesye bandi a se otorite peyi nou yo wi. M ap pran yon egzanp avè w ke yon nèg m goumen m foure men pran. Enspektè Chariot Casimir. Chariot Casimir. Yon nèg ki te detache a yon prezidan. Michel Martelly. Ki gen pwoblèm politik a yon gwoup nèg. Yo mete yon dosye sou misye nan Taba. Yo mete yon dosye sou li, yo arete l. Li pa revoke, chèk li pa sispann, pa gen anyen. Ou pran enspektè sa ki te detache a yon prezidan k ap fè sèvis yon prezidan de la repiblik, ou fout li menm kote a tout moun nan prizon an. M di direktè, lè w fè yon bagay konsa. Donk anfèt, kote pou prizonye ale a, li rete a la diskresyon de direktè a? Wi. Men, se otorite yo k pou ba l mwayen tou pou l kapab fè sa yo rele klasifikasyon an. Du fèt ke nèg lapolis yo vin kraze, ok, APENA, li vin pa gen règleman ankò, sa yo rele klasifikasyon an vin pa egziste ladan l ankò. Kounye a w vin rete a la mèsi de chèf la. Donk kòlèg gon bagay m konprann. E fanmi w, bon zanmi w, oubyen nèg nèg de konba w t ap fè batay avè l, lè w arete a se te yon malè pou yo. Mwen wè tout sa w ap esplike a men se te yon byen. A byen si. Se tout sa ou chanje pandan w te nan prizon an, si w pa t anndan yo pa t ap chanje. Yo pa t ap chanje. Ou wè se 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 yon malè men pou yon byen. Pou yon byen. Ou wè sa m vle di la. Wi men li pa chanje vre. Rezon k fè l pa chanje, du fèt ke vin pa gen règleman kounye a la, ajan yo fè sa yo vle. Ajan yo fè sa yo vle e kounye a la tou gen ajan ki regwoupe yo an asosyasyon de malfetè, yo fè yon ti klik. Ah bon? Ah bien sûr! Men se pa bliye ke gen anpil kòb k ap brase tou. Mezanmi. Nan prizon, pèmèt nan tout. Gen anpil kòb k ap brase nan prizon wi. Se yon ekip moun yo lage yon kote, pa gen anyen, anyen, anyen k ap kontwole. Kote ekip dwa imen ki te atache dirèkteman avèk prizon, ki te konn travay dirèkteman nan prizon, yo egziste toujou, ou viv yo? Dwa imen. Ah bon? E moun ki gen non? Ou wè gen 3 òganizasyon ki toujou pase. Gen rnddh, gen FJKL, gen kòman bay Edouville ladann nan? OPC? OPC. Pwoteksyon sivil. Yo pase, men nan biwo a yo pase. Men yo pa antre nan selil yo, yo pa pase nan Yo pa ba yo dwa a tou paske yo konnen pouriti k genyen an. Mesye. Ebyen yo pat bezwen pase non. Yo te ka rete lakay yo, rele chèf sèvis, chèf de pòs lan. Fò pale avè yo. E pa fòt yo, se jan gang nan konstitiye a. Yo pa vle w wè pouriti k genyen an. Gon pakèt bagay mwen di w tou. Mesye Louko, kòlèg, mwen m tande n ap di m pa goumen, mwen m genlè lè m mouri m p ap goumen. Pou vòlè sa yo nan figi moun toujou ap pale fò. Louko gon kote w rive, excusez-moi l'expression, menm kaka prizonye yo menn nèg nan lapolis yo vann wi. Ou sonje n te pale de sa isi a, madanm, mesye? Isi, Maten Deba. Gwo deklarasyon fè la, wi. Sa di ke kaka prizonye yo se lòt biznis li ankò. Yon lòt biznis li, mon frè. Madanm, mesye, èske n sonje ke Maten Deba se premye emisyon k pale de biznis kaka nan peyi a? Èske n sonje deba sa? Lè ou menm. Sa vle di ke kesyon, mezanmi. Nèg k ap ranmase kaka, y al ranmase kaka nan prizon. Y al ranmase kaka nan prizon. Donk menm kaka prizonye nèg yo vann y ap fè biznis ak kaka nèg yo. Ah, monchè. Li pa fèt nan règ nan nòm. Se nèg ki gen plis pouvwa ki kontakte moun pa l pou l ba l kontra. Sa w di m la? Malgre sa, pou ranmase kaka prizonye a, se kontak pou genyen. Ah wi. Pou jwenn kaka prizonye a, wi. Isit kaka prizonye se lò. Maten Deba. Kaka prizonye se lò. Ah, ou ka konprann nan kisa n ap viv. Jodi a pou nou di m n ap goumen pou kraze leta pouri sa. Paske w panse ke m ka jwenn yon bon pòs. Pele pe pe pele pe pe. Anel Belizaire ou kraze peyi a la wi. Ou apèn kòmanse batay, hein? Ou apèn kòmanse batay. Ou wè ke nèg ou yo pral touye m, Louko. Paske gen bagay ke mwen m pap pran. Ou gen maten deba, gras a Dye. M pap pran paske mwen viv yo. Jodi an, m pa di w nèg, bon, m pral touye w. Wè lè maten deba di bay enfòmasyon, m toujou di n sa, menm si se aprè 3, 4 jou w ap jwenn tout bagay nèt. Gen yon bagay, yon koperasyon dirèk ke Kanada te genyen avèk APENA. Fòmasyon kontini, paske yo pa t vle ke jèn ofisye an sot nan sant pou l antre nan APENA a, paske se yon bagay espesyal ke li ye, fò l gen nivo. Ou te sipoze genyen omwen yon 15 ou 20 nèg ki fè antwopoloji, sosyoloji yo, ki fè staj, ok, nan APENA a, ok, ou gen nèg syanzimèn yo ki pou te vin fè staj, sa k kalifye yo pou yo te ka entegre yo. Enben, depi lapolis pran kontwòl tout bagay lan, yo pa fè sa yo ankò, Kanada vin pa bay li. Men l toujou kite yon ti pòt pafwa lè l gen espas pou fòmasyon kontini. Jodi an, nèg lapolis yo, lè yo jwenn fòmasyon sa yo, yo pa bay APENA l. Yo chache moun SWAT yo byen, ok, yo chache moun kat yo byen, yo fè l kounye a la an seleksyon yo voye l ale. Se ke APENA li menm vin pa anyen. Li pa anyen. M pa bezwen di w, nèg sa k konn bagay sa yo frè pa m ki jèn gason ki entèlektyèl kounye a k tonbe nan kriminèl, bat moun, bat. Bon, m gen nèg anndan prizon an. Anndan prizon paske kounye a se fristrasyon. Wi, l ap degaje fristrasyon l. Si m ba w yon nèg ki gen dimansyon, nou sòti la avanyè la, t ap gen gwo batay vrèman ant ekip mwen e nèg APENA yo paske yo te bat yon nèg pa m jiskaske l TB. Ok. Men lè m al eksplike nèg yo fristrasyon nèg yo mesye, pafwa nèg yo fè erè se vre, men al goumen avè yo la kisa l ap pote nan chanjman ke nou menm nou bezwen an? Byen si, byen si, byen si, byen si. E pa sa m bezwen kòm batay jodi an. Gen erè k fèt. Donk ajan APENA a deside bat misye kareman? Klè! Li bat misye, misye rann 100 jiskaske l TB. Kou manman. Avèk bwa de pa kat oubyen kisa? Yo fè yon bwa de pa kat, yo fè manch pou li kanmarad. Oh! Tankou batwèl. Fòk ta di se batwèl. Gade misye. Yon nèg andeyò m ye chèf la. Yo fè yo fè l tankou li gon manch. Batwèl nòmal. Batwèl. Batwèl. Epi mete nèg la kanpe baton. Yeah. Bon l konn di w, li konn fè w kare lestomak ou. Oh! Bon dayè mwen di w nèg sa yo tèlman fè bagay nèg vin kriminèl. Ana Belizaire. Mon frère. Nèg la di w kare lestomak ou epi li ba w. E sa k fè lè yo sòti, lè yon prizonye rive sòti, yo fiziye yo nan lari tou. Ah wi, non. Chak jou m ap di nèg yo anba, m di mesye nou konn sa k genyen? E nou menm k ap koz yo touye polisye konsa nan lari a wi. Oh manman men. M di mesye lè w ap fè erè sa a nan prizon. Lestomak mesye. Non, l fin avè w monchè. Mon frère, m di misye, lè n ap fè erè sa a mesye, nou gen menm inifòm a lòt yo. Nèg la k sòti w te fè l sa l pa mouri menm. E pi gwo ènmi nou vin ye. Kriminèl, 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 kriminèl. Mwen m ap bay egzanp la. Nèg la pa gen pwoblèm pou l retounen nan penitans ankò. Jamè mon frère. Li pa gen pwoblèm sa ankò. Men l konnen l fè sa yon fwa. On lòt moun a fè l sa men misye moun sa ki te fè l sa pap janm fè l sa. Polisye serye nan APENA yo tèlman viktim, yo tèlman soufri paske polisye serye yo pa renmen jan de bagay sa. M salye Yvon. Bon kankou gon nèg tankou ti kòk ki nan ki nan penitansye gon lè m di misye ou gèlè pa konn kiyès Kanèl Belizaire a m di misye ou ta fou lè w pèdi je kwaze an djo ou leve men sou Anèl Belizaire alò pou yo pa vin fiziye w devan prizon an la m di misye ou tonbe sou tèt men m di misye se sèl chwa m fè nan lavi m wi deside kòmsi pou l wi nan diskisyon kòmsi l vle bat ou yes m di misye si w fè erè sa m garanti w y ap vin fiziye w devan prizon an paske se yon chwa m fè nan lavi m pou m pa janm imilye moun ni pou m pa janm fè moun abi m di kèlkeswa moun nan k fè m tou kriminèl paske m fè chwa pou m respekte tout moun. Jodi a m ka konprann fristrasyon nou. Otorite fè nou abi anpil. Gen pwoblèm. Men se pa nou k responsab paske mwen m fè tout vi m ap goumen depi m antre kòm otorite mesye. M pa janm vann konsyans mwen. M antre nan leta depi 1988, m pa t anyen, yon ti senp anplwaye. M goumen m fè non m toujou kenbe yon liy. M rive nan parleman wè tout ansyen parlemantè k pa t renmen m, jodi an yo tout tèlman vin renmen m. Paske yo wè batay ke m t ap fè a, m pa janm vote bidjè. Se pou yon sèl bagay wi. E se sèl sa k te fè m pa bat Tòlbè tou wi lè sa a. Wi, Tòlbè Alexis m sonje batay sa a. Wi! Ou te ou te ou te chavire biwo a tout bagay. Non monchè, okontrè. Alò, ou t ap goumen a Tòlbè oubyen ou t ap bat li? Tòlbè pa ti gason non. Tòlbè te kanpe min tou. Ah non, Tòlbè pa ti gason. Ou pa ka di l ap bat nèg la. Brother, Tòlbè te kanpe min. E gad m ye, m toujou di w nèg, m pa vle fè bagay pou zanmi m yo pa fache kont mwen. Tòlbè te kanpe min. Men se te, se te, se te, se te. Premye bidjè. On politisyen ki t ap goumen kont. Yeah. Premye bidjè. M te ka bat li mwen. Paske m konnen m konn goumen. Men ou pa konn si misye konn goumen kòman. Non, l pa konn goumen. Ou pa konn nan ki nivo misye konn goumen li menm. Depi w wè sou stil ou wè l pa konn goumen. Mwen di kòlèg mwen, zanmi m, Arodon Bien-Aimé. M di l pa bay rapò sou bidjè a tan ke nou pa vote lwa de règleman an. A wi, sa k pa janm fèt anba a. Monchè, kòm Chòl renmen m anpil, nèg yo fè yon konplo, yo al pran rapò a nan men Arodon avan nou vote lwa de règleman an. Monchè, m prepare m pou m al kraze anba a. Devèn pa Tòlbè e li k parèt devan m monchè. Kòm Sinal Bètran se yon nèg ki renmen m anpil. On lòt, on lòt, on lòt anèl wi. Sèl kout pwen nan je l menn, epi m tou gen tout rès batay la nèt. Tòlbè Alexis wi. Wi, paske pa, li pa, li pa konnen ke si m move konsa. Wi, li pa konnen si w ap bay kout pwen an. Yeah. Kòm! Pandan l pral met dlo nan je l. Wi. Lè sa m ap bat li nèt ale. Kòm nou te gon ekip, m toujou di nèg sa nan peyi a. Se meyè kout pwen pou ba yo sou nen. Wi, ou wè lè w ap fè batay peyi, fò w pa pè lèd. Men fò gen ekip tou wi. M gen bon ekip. M gen non. Misye di m non e m rele kòlèg mwen tou, zanmi m. M di a Odon, ou konnen e lach ou ye, oubyen se w achte figi. M di misye ou pa t janm te gen dwa bay nèg yo rapò a, li di m kòlèg mwen m te di nèg yo sa. Lè m pa pral goumen ak nèg, e nèg yo ki te ban m komisyon. A Odon pa ka goumen tou? Non, bon, li fè chwa l. Ou konprann? Li fè chwa l. Misye gen pwen tou. Li ka goumen. Se ansyen lame li ye. Wi. Li di m chèf la, men menm ou konnen menm pa nan diskisyon a nèg mwen te di nèg yo m gen bon teknisyen ki te menm di nèg yo, jan bidjè a ye a fò l ta menm retounen l. Bon, nèg yo pa aksepte frè pa m, m pa nan goumen ak nèg. M pa ka prezidan komisyon, e pa mwen k pou li rapò. Monchè, depi lè sa a, mwen kòman nèg isit kanpe, mon frè m fè tout tan m, m pa janm vote bidjè. Ann nou retounen Dòk Anèl Belizaire e on mesaj a tout prizonye jodi a k ap tande Maten Deba epi n ap pral tèmine avèk kesyon politik la, Nenel Cassy epi le reste. Ann ale. Louko sa k pi fè m mal nan prizon an. M ap goumen, m ap goumen anpil, anpil, anpil men Louko, Nou pran nan kriminèl. Ou wè nèg ki tap pale kont ekip Jovenel la, nèg sa yo la pi bay manti, pi blofè tout bagay. Humm! Sa w di m la a? Kòm si nèg ki te nan lari an. Nèg ki te nan lari yo, yo pi blofè. Yo pi blofè. M pral di w pou ki rezon, Louko. Difèt ke m konn reyalite prizon an, Louko, mwen, nèg yo di m, monchè Belizaire, m konprann tanperaman w, men kòm minis Jistis la se zanmi w li te ye, m di misye ou konn kiyès ki te zanmi m? Bertho Dorcé ki te zanmi m. Depi nèg rantre nan kan vòlè sa yo, m pa konn si l ap zanmi m ankò. Misye di m fò m pale. N ap salye Patrick Chery donk ki bò Wi, sa e frè m. E frè pa w. N ale. Mwen di misye ke m pa konnen si Bertho Dorcé a toujou ka zanmi m paske depi l bay manti, mwen m ap al demonte l paske m pa nan bay vòlè a pèsonn. Mwen di prizonye yo tou m ap goumen paske m konnen gen anpil k andedan. Zanmi w misye ye. Ki pa gen papye. Non, pa bliye pa minis la non. Wi. Pa bliye pa minis la non ki zanmi m. Mwen byen di. Bertho Dorcé ki te zanmi m. Jodi a l vin minis. W a konn si l toujou M ap konn si l toujou zanmi m paske depi l fè sa k pa sa, menm jan la, l ap bay manti, m vin denonse l la. E bagay vòlè y ap regle la. Y ap pale de konbat detansyon prevantiv pwolonje. Pakè tribinal de premyè enstans de Pòtoprens pa genyen yon motosiklèt. Nou pale de sa yè. Pa gen kouran. Yo pa pa gen kouran pa pwoblèm. Pa pwoblèm. Pa gen 50 goud pou isye al sinifye papye. Gen pwoblèm. Yè m pale de sa kòm nan maten deba. M gen 2 zan m ap di Youri fò l pale bagay sa ak nèg yo pandan w deyò a Youri pa gen machin kwadèboukè pou mennen detni tribinal. Gon sèl grenn machin penitansye nasyonal pou mennen moun tribinal. Se ke si yo monte. Epi pa Madam, mesye, nou vle bay jistis. Si. Non men gade bidjè a tou, ou pa wè l yo diminye l. Mesye, nou genlè pa tande sa m di. Menm machin ki pa genyen pou mennen detni yo donk yo nan tribinal. Epi nou vle kòmsi pou gen jistis. Ban m ba w yon egzanp konkrè pou montre w ke m pa konn si minis la ap toujou dòmi paske l ap bay manti. Fò misye gade l nan glas pou l wè kòman l lèd. Yo t ap kritike nèg e Jovenel yo, yo vin fè pi mal. Pakè avèk Tribunal de première instance de la Croix-des-Bouquets, yo lanse yon koreksyonèl depi 2 semèn. Wi, se vre. Ou konn sa? Wi, trè byen, wi, m konnen. Poko janm gen yon sesyon k fèt. Pandan 2 semèn yo lanse l la la, wi. Wi, mon frè. Jacques Lafontant, wi. Non, Kwadèboukè a. Kwadèboukè, wi. Wi. Poko janm gen yon sesyon k fèt. Sa k pase? Pa kont yo lanse l, sa k pase? Pa gen machin. Pa gen lajan. Pou isye yo. E pa pou isye yo sèlman. Lè w ap fè syèj koreksyonèl li konn fini ta. Wi, wi. Fò gad yo ka manje. Fò manje, fò gen rafrechisman. Fò pèsonèl pakè a ka manje. Fò pèsonèl premye enstans la ka manje. Sa se minimòm n ap pale la. Kòman bagay manje ka fè ou pa gen machin, n ap pale de jistis, n ap pale de koreksyonèl nan yon peyi an mesye. Nou pa nan batay. Nou lwen la, madan mesye. Pa pale, pa janm pale de afè jistis. Anel, manje k pa genyen, pa gen machin pou deplase detni yo wi. Ki fè koreksyonèl pa fèt wi. Yè penitansye fèmen a 7 è di swa, ou konn sa k fè sa? Nou pa menm bezwen pale de jistis nan peyi a. Paske yo fè jounen, yo pa jwenn anyen pou yo bay prizonye yo manje, yo vin bay yon ti makawoni vrèman jis vè 6 è konbyen, enben chèf prizon an te oblije vrèman fè konpwomi, ap mache vrèman pale a tout nèg paske nèg yo pa t ka rete ankò grangou. Ki makawoni tou. Ok, jis paske l gen dlo sèl la pou nèg yo pa mouri. Mesye, mwen wè nou chita lakay nou, nèg ap fè grann gèl, lè m envite yo nan lari a, e vòlò w ye si w pa nan lari avè m. Paske sitiyasyon an tèlman grav. Bondye ba w lasante, l ba w kouraj pou denonse l, ou prefere al pran yon djòb pou chita nan klimatizè? Ou di m nèg la di w li pral konbat detansyon prevantiv pwolonje, mwen di w, yo voye 200 000 goud depi desanm 2020. Ok, depi desanm 2020, yo voye 200 000 goud nan pakè kou dapèl Pòtoprens. Yo voye 100 000 goud nan pakè tribinal de premye enstans Pòtoprens. Yo voye. Depi 2020. Depi 2020. 100 000 goud la, e 20 000 dola ayisyen wi. Konnen w konn anpil koze. Mwen m konnen w konn anpil koze. Men kòman w fè konn tout bagay sa yo? A men. Non men kote l te ye a la nan prizon. Difèt ke lè m sòti, poukisa m al chèche ankèt sa yo? Se paske m al bay komisè gouvènman yo chalè. Poukisa k fè ke jodi an, mesye, nou gen yon dosye devan nou, nou pa ka trete l? Yo p ap kapab. Lè sa a, nèg yo ap montre m ke Belize m pral do. Premyèman, Yo p ap kapab. Leta pa ban m machin. Lè pakè a pa gen kòb pou yo bay isye a lajan, Se kòb pa l. motosiklèt, ok, pou l al sinifye. Paske pa gen yon grenn motosiklèt nan pakè a. E depi w di dosye penal, li rele lajan. Paske fò yo voye, ou te mèt nan tèt bwa kokolo kote w ye a. Fò yo jwenn ou, fò yo jwenn ou, fò yo jwenn ou. Fò yo jwenn ou. Lè pakè a pa gon motosiklèt, m ap bay nèg yo anpil chalè, paske konnen men menm m wè kòman nèg yo viv anndan, m gen pwoblèm, m bezwen retire polisye nan mitan vrèman nenpòt sivil yo, m bezwen rezoud pwoblèm sa, m ap bay chalè pou yo ka degaje espas pou mwen menm, pou m al jwenn avèk Elbe, pou m di l monchè, bagay polisye ki menm kote avèk tout lòt detni yo, sa fò l fini. Rapidman kòlèg, ou fè yon evenman, ou konn sa yo rele evenman. Gon jès ke w fè, se te yon evenman piske peyi a eklate. Ou revoke André Michel kòm avoka w. Sa k te pase la? Ekoute, N ap tou antre nan kesyon Nenel Cassy a, epi n ap tou gade tou donk dosye 7 fevriye a donk Anel Belizaire. Non m gen manifestasyon 29 desanm monchè la. Kote nou prale la? Kote nou prale la? Ah, kòmsi w panse m pral nan vòlè ak nèg ou yo ou menm la Louko? Ann ale, ann ale. M gen manifestasyon 29 desanm wi. Ou panse peyi a ka pran manifestasyon ankò? E kounye a nou pral fè manifestasyon Louko? Wi. Pou n moutre nèg yo nou pa gen pwoblèm pèsonèl a prezidan, se ke n pap gade yo menm nan je tou k antre tèt bese a. Peyi a pa ka pran manifestasyon ankò. Ann ale non, ann ale non, ann ale non. Kòman.